sa te konn ap fè, te fè aprè 7 fevriye a, aprè koudeta rate 7 fevriye a, kote l te, li t ap trete Jovenel Moïse de ti vagabon, kote l te mande a nenpòt militan k jwenn Jovenel Moïse pou yo souflete l, etsetera. Epi maten an, l deklare ke se pratikman blag ke l t ap fè. Ann tande l. Jovenel Moïse se yon ti vakabon k ap mache, k ap fè dezòd. Jovenel Moïse se yon ti vakabon k ap fè dezòd. Ou konn sa yon ti vakabon? Se yon ti vakabon, se yon ti vòlè k ap fè dezòd. Jovenel Moïse n'est plus président de la République au regard de la Constitution, au regard des lois de la République et surtout au regard de la résolution du pouvoir judiciaire haïtien. Se yon ti vakabon k ap fè dezòd, se yon ti malandren k ap fè dezòd, e nenpòt moun ka fout l yon souflèt nan dyòl li. Pandan m ap pale w la, e se l'avocat qui parle avec conviction. Se kòm se yon ti vakabon k vòlè yon bagay moun, nan fout l yon kalòt nan dyòl li. Misye pa prezidan. Wi! Misye pa prezidan. Se yon ti vakabon k ap fè dezòd. E sa deranje m anpil lè m wè moun nan lapolis, Léon Charles, ap arete moun, ap fè represyon pou fè Jovenel Moïse plezi. Se kòmsi m ta di w, nèg sa yo pa konprann wòl yo. An prensip, si Léon Charles se pa t yon malpwòpte, yo te sipoze arete Jovenel Moïse a midi a la. Nenpòt. Bon, nou t ap tande sitwayen an, epi malgre sa l sot di la, l te toujou kontinye ap pale nan figi moun. E wè mwen menm, si tout Ayisyen te tankou m, sitwayen sa a menm azèk li pa ta ka ye nan peyi Dayiti ankò. André Michel, bon, si tout Ayisyen te tankou m, menm azèk sa a pa ta ka ye nan peyi Dayiti. Brèf, men maten an, li fè konnen se blag ke l t ap. Ou konn sa k fè m fè n tande sa? Se pou n ka konprann ki moun moun sa yo ye, moun k ap fè politik nan peyi Dayiti. Fè militan politik, fè Ayisyen k p ap reflechi, rayi de sitwayen tankou Wendy Phel k ap reflechi peyi pou granmèsi. Se nèg sa, gon seri de moun, gen anpil nan nou la pwobableman k ap gade m, ki rayi m, ki deteste m. Ou konn poukisa ou rayi m, ou deteste m? E paske briganday k ap sot nan bouch nèg sa yo, m toujou di nou, pa pran yo oserye. Men piske nou avèg, nou panse kòmsi se moun sa yo k ap pale peyi, e mwen menm se rayi m rayi peyi. Èske w konprann? Tande sa l sot di? L ap trete prezidan an de tout pawòl, li di pou yo souflete prezidan, etsetera. Epi tande kisa l di. Tande kisa l di maten an, lèzami. Ann tande kòman l t ap pale avèk Valéry Numa. Nou pral tonbe nan dosye ULCC, ONA a, Youri Latortue, Boulos la, wi. Men ann tande kòman André Michel t ap pale maten an, kote fason l pale, l fè konprann se blag, se blag li t ap fè. Ann tande. Lopozisyon, pa egzanp, nou konn di nou pral pèleren, nou pral pran Jovenel Moïse pou nou livre l bay pèp la. Èske par aza nou pa t panse ke pèp la te gen dwa fè l sa k rive l la la, non? Non, sètadi ke lè w nan yon mobilizasyon popilè, ou di w pral pèleren, nou pa janm di nou pral pran l, livre l bay pèp la. Nou di nou pral pèleren, sètadi ke nou nan yon lojik de konba politik, nou nan yon lojik de kontestasyon popilè. Wi, men nou pral fè kisa pèleren? Men nou pral fè kisa pèleren? Nou ta pral fè kisa pèleren? Non, tande, w ap konbat yon prezidan, e yon prezidan de facto, yon prezidan ki enplike dans des massacres d'État, paske il faut pas l'oublier, Jovenel Moïse n'a jamais été un saint. Se yon prezidan ki fè masak Lasalin, ki fè masak Bèlè, masak Site Solèy, ki fè alyans avèk des groupes armés, avèk des gangs, pou vyole moun, pou tiye moun, pou kraze moun. Ou konbat li avèk la plus grande détermination. Lè n di n ap desann nan palè, pa egzanp, sa pa vle di nou pral rantre nan palè a, nou pral pran l. Nou pral manifeste devan palè. A yon sèten moman, gen moun, a yon sèten moman, gen moun ki te panse sa. Nou pral manifeste pèleren. Men nou pa t janm genyen, à aucun moment de la durée, lide pou n rantre pou yon prezidan, pou n dechire l. Non. Écoutez, nous avons mené une bataille démocratique, mais à aucun moment de la durée, l'idée d'attenter à sa vie pa t janm pase nan tèt nou. Ann di, André Michel, ann di ke lapolis te pèmèt ke nou te monte Pèleren, epi nou te rive, nou te kwaze a Jovenel Moïse, sa nou t ap fè? Ah, men la, bon, lapolis t ap fayi. Lapolis t ap fayi. Ah bon, lè konsa, nou trè kontan lapolis pa kite n monte. Kòman? Jan w pale a, se kòmsi m ta di w nou trè kontan ke lapolis pa kite nou monte, wi. Non, ekoute, Valéry, serye. Lè w di ou prale Pèleren, ou nan yon lojik de mobilizasyon demokratik. Men, nou konnen, pa okenn fòs de lòd k ap kanpe, k ap kite w rantre lakay yon moun ki prezidan, menm si l se yon prezidan defakto, pou al rantre lakay li. Lè nou di nou pral manifeste devan palè, men nou konnen n p ap kapab rantre nan palè a. Tande, il y a une limite quand même. Bref, on était dans une logique de combat politique, de mobilisation, mais à aucun moment de la durée, l'idée d'attenter à sa vie, li pa t janm pase. Men èske w konnen pandan w ap di, men pandan w ap di il y a une limite lan, èske w konnen ke a un certain moment, gen moun ki te menm anvizaje sa, yo te menm atann yo aske on bon maten, on mobilizasyon fèt epi gon foul ki an firi, ki kraze baryè Palè Nasyonal, k antre anndan, hein, ou konn sa? Bon, sa kapab rive, paske tout moun reflechi yon jan, gen des esprits tordus. Men m kapab di w o nivo du secteur démocratique et populaire e o nivo de tout moun ki te nan mobilizasyon an, nou te nan yon lojik de kontestasyon, de mobilizasyon, mete presyon pou sou misye, sou kominote entènasyonal la ki se patwon l pou fòse l demisyone. Men nou pa t janm panse a oken moman de la durée nou pral pran l nan palè, nou pral dechire l, nou pral rantre lakay li. Non, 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 cela ne nous était jamais passé par la tête. A la sèl diferans, Mèt André Michel, m ap on ti jan thinking ou maten an. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Je suis très ouvert. Wi, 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 men lè pa egzanp ou deklare ke si yo kwaze avèk Jovenel ki kanmenm se on ti vakabon, yo gen dwa souflete l a kalòt kòm on ti delenkan, ou dakò gon nèg ki ta gen dwa ale odela de kalòt la? Prezidan ankò son ti vakabon, son ti delenkan, nenpòt moun te ka fout l yon kalòt nan dyòl li, e a pati de se moman, popilasyon an gen dwa mete barikad nan lari a. Ou gen dwa koupe wout yo. Men kòman nèg la pral ale odela de kalòt la? Sou lòd André Michel. Men kòman l prale odela de kalòt la? Se kanmenm yon prezidan, menm si l de facto. Non, men si w ka bat, si w ka rive nan figi l jiskaske w ba l yon kalòt. Tande, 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 mwen di w yon bagay. Se kanmenm yon prezidan, menm si se yon de facto, menm si l se te yon asasen, l se yon kriminèl, li kraze peyi a. Nou konnen, se kanmenm lòm le mieux gardé en termes de sécurité. Alò, men nou konnen tou, yon nèg p ap ka rantre sou li pou ba l yon sabò. Kanmenm. Non, sa vle di, non, men lè w ap fè sa, fò w ta di se yon blag w ap bay, paske pandan plizyè fwa w di, gen moun ki te konn ap pran oserye, wi. Se pou, non, non, mesye Numa, se pa une question de blague. Nous sommes dans la mobilisation. La mobilisation a son style, elle a sa manière, elle a ses caractéristiques. Men l gon limit, nou konnen n ap konbat yon moun ki se yon prezidan, menm si l de facto, menm si n pa dakò avèk li, nou konnen ke l gen a sa dispozisyon e tout la sécurité du palais national, li gen a sa dispozisyon peyi a k ap ba l sekirite. Atansyon! Wi, men nan ka sa a, Mèt André Michel, e gon bagay m panse ke moun k ap tande yo ta sipoze note, paske ou wè pandan w ap pale la a, gen de moun ki gen dwa di, mesye, bon, ann di m te pran Mèt André Michel oserye, epi efektivman m plonje nan palè a, epi kounye a, nèg gad palè fizye m. Donk m te mouri pou tou de je m la a? Sa vle di ke si m t ap antre André Michel pa t ap swiv mwen? Sa vle di si yo t ap antre nan palè a André Michel, ou pa t ap swiv yo? Non, men ça ne se fait pas comme ça, mesye Dumas. Ok. Ou pa ka rantre nan palè a. Ou pap ka rantre kòman ou pral rantre a? Men e nèg ki met nan tèt yo yo ta ka rantre a? Pandan y ap rantre a, yo met nan tèt yo dèyè yo pye pou pye, yo panse w ap antre avè yo wi. Non, non, gade, wè, wè, m pral di w yon bagay byen. Ok. Laisse-moi te dire. Très honnêtement. Bon, se maten m konnen w pa t ap antre wi. Bon, m pral ba w verite. Ou wè moun ki devan. Medam e mesye, nou t ap tande André Michel ki t ap pale. E, wè lè w fin tande deklarasyon sa yo, Ou menm kap swiv moun sa yo aveuglement ou panse se pou ou yap batay, se bagay peyi yap regle. Ou sipoze pran leson. Ou di ah mesye gen de bagay Wendy te konn ap di m se vre wi. Moun sa yo pa gen bagay peyi yap regle. Yo pap yo pap batay pou ou. Yap batay pou gwoup pa yo. Yap batay pou pòch yo, pou pòch zanmi yo, pou pòch pitit yo, pou pòch fanmi yo. Men e pa pou ou yap batay. Ok? Make sa epi pran leson pa kite moun manipile w ankò. Bon, brèf. Nap kite dosye sa, nou pral fon ti pale de ULCC, ona, Youri Latortue, Reginald Boulos, etc. Jan ke nou te di w talè a, medam e mesye, ULCC.